Bòn nouvèl, prezidan peyi a, Jovenel Moïse, ebyen, ki t ap fè yon ti pale la avèk prezidan Madagaskar, yon fason pou ta negosye remèd sa a ki se Covid Organics, e remèd sa a li menm, prezidan Madagaskar li menm, nou konnen ki toujou ap pale de li. Epi yon lòt kote, genyen Lafrans li menm ki pran yon souf avèk maladi a la a, nan moman ou wè n ap pale la a, genyen Lafrans, e jan bagay yo te ye a, yo fè yon bese. Genyen prezidan Lafrans la, Emmanuel Macron, li menm ki te pale epi li di ke l ap monte salè medsen yo nan peyi Lafrans. Ala bèl bagay se lasante. Ret branche, m pral esplike w. Bonjou, bonswa le mond. Jodi an mwen trè kontan rejwenn nou nan yon lòt videyo. Ebyen videyo jodi an ke m sot pale de li deja. Ebyen genyen prezidan e Jovenel li menm ki t ap pale avèk prezidan Madagaskar a. Nou konnen prezidan Madagaskar a se dènye tan ki t ap fè, ki te nan yon repòtaj sou France 24 ke m te pote pou nou deja. Ebyen, prezidan Madagaskar te fè konnen yo te gen 171 ka, epi nan 171 la te gen 105 ki te geri, se avèk remèd yo a ki se Covid Organics ke yo menm yo itilize. Ebyen genyen prezidan Jovenel li menm ki t ap fè yon ti pale avèk prezidan Madagaskar yon fason pou yo ka negosye remèd sa. Mwen envite w tande prezidan, 2 prezidan yo ki t ap pale. En Afrique, en océan Indien, partout où nos frères de race sont éparpillés. Je salue, Monsieur le Président, la manière dont vous faites preuve de solidarité à l'égard de nos frères des autres pays en mettant le Covid organique à leur disposition. En Haïti, nous allons traverser des moments difficiles. Nous devons atteindre, en fait, le pic de la pandémie entre cette semaine et, je dirais, le début, le milieu du mois de juillet. Les prévisions sont très sombres. Nous espérons compter sur la solidarité de Madagascar, votre pays. En plus de mettre des lots de Covid organiques à notre disposition, je proposerai aussi que le comité scientifique que j'ai mis sur place puisse travailler avec les scientifiques malgaches pour une plus grande mise en valeur de nos plantes médicinales en vue de soigner notre population. Nous sommes actuellement, Monsieur le Président, c'est vrai qu'il y a beaucoup de demandes et d'aides des pays amis, mais en ce qui concerne en fait votre pays, qui est une île comme Madagascar, l'Haïti, nous sommes prêts, Monsieur le Président, à aider votre pays qui est nos frères et nos sœurs également. Mèsi avèk tout moun. Ok. Ebyen, m panse ke nou wè videyo a, nou konprann, e ke m panse si tout fwa ke prezidan li menm li jwenn yon, m te kapab di la, yon negosyasyon avèk prezidan Madagaskar, e yon fason pou te kapab ede yo avèk nan peyi a avèk remèd sa. Ebyen, gen nan peyi Lafrans, jan m te di nou deja, gen prezidan Lafrans la ki se Emmanuel Macron, ebyen prezidan e pale e ta sanble yo vle monte salè medsen yo nan peyi Lafrans koz ke maladi a li fon. Qui relaie ces images. Emmanuel Macron veut lancer ici un plan de refonte de l'hôpital, avec notamment une revalorisation des salaires. Ça veut dire qu'on doit bouger sur les rémunérations et sur la gestion des carrières. On va bouger sur les investissements en bâtiments. On doit bouger ensemble sur aussi la gouvernance, l'organisation, garder de la souplesse et de l'innovation au niveau service et hôpital, qui sont les deux niveaux qui ont montré leur performance. Emmanuel Macron confie le dossier à son ministre Olivier Véran. Au boulot. Le ministre de la Santé va recevoir les acteurs du secteur dès le 25 mai. Son plan doit être prêt pour cet été. Un changement de discours radical du côté d'Emmanuel Macron. Mais pour certains soignants et syndicats, les paroles ne suffisent pas.